Men Tankawou Pierre Espérance. Tankawou Pierre Espérance. K ap degaje movèz odè. Mouch gen pou swiv ou. E mwen repete l. Pran l pou sa l ye. Mouch gen pou swiv ou. E sa m di a, si se mwen k antò, se mwen k pou pase. Moun ki antò a sipoze pase. Depi m konnen m te frekante Ariel nan rezidans ofisyèl li fò m pase. Depi m konnen m te antre kay prezidan an, m t al pran bagay mwen sipoze pase. Depi m konnen m konn frekante yo avan, pandan e aprè m te konn frekante koup prezidansyèl la, mwen sipoze pase. Men, si tout sa w di yo, ou pa ka pwouve youn se verite, mouch gen pou swiv ou Pierre Espérance. Movèz odè ke w ap degaje avèk tout moun k aksepte ke w ap bay manti yo nan tout medya. Tout kote w pase. Yo konplis avèk ou nan lanmò Jovenel. E m repete l san zanbay, y a pran n jan yo vle a, fason yo vle a, y a konprann ni jan yo vle a. Tout moun ki chwazi pou fè pwopagann sa yo, m p ap di malediksyon pou yo non. Paske malediksyon an, y ap viv li deja nan peyi a la. Mwen, il y a la volonté admissible et la volonté permissible de Dieu. Mwen kwè. Rezilta a p ap twò lwen. E si Ariel Henry se yon moun ke l degaje l li jwenn jij li, paske se konsa yo pral konprann li, debouye w, kòm ou te di m pou m pot tèt mwen bay lapolis pou lajistis di. Tout moun ki sa k konn sa k peyi Dayiti a. Depi 23 zan m nan sistèm nan. M pa kwè a 59 an, m pral gen 60 an. Pou se moun k ap pral montre m sa k pase. Donk mwen pwè, si w pa kapab vini, chak moun ki pral mouri nan peyi a Ariel ou responsab. Tout polisye k pral tonbe nan fè veleyite politik ou responsab. Pase wòl nou nou menm se al chita kay Jange avèk Anakasis, avèk Kiko Sen Remi, ou konprann, nan Dèlma, al fè mètdam vann pòs. Enben m anfas ou. E m anfas ou sou tout fason. M pa gen afè zanmi, m pa gen zanmi mwen menm. M pa t gen zanmi, m te gen de kolaboratè ke m t ap fonksyone. M pa bra dwa pèsonn moun. M t ap travay pou peyi m. M pa gen byen. M pa gen bòs. Ni blan, ni ayisyen. Si yon moun konnen l te patwon, ke l vin di l. Ke l voye yon lòt moun vin di l. M t ap bay yon konsiltasyon nan Covington Sécurité pou sèlman 75 mil goud. E m te disponib 24 è sou 24 nan tout pwovens. Depi gen yon ajan te yon pwoblèm, m la. Kèlkeswa pwoblèm nan. M pa gen kòb moun nan men m, jan yo ap di a. Yon seri de moun ki fin itilize w pou yo jwenn avantaj, epi yo fin vòlè konfyans ou, epi se ou k pa bon, y ap mouri. E m di sa toutotan ke m vivan, yo t pou mouri. La guerre ne tue personne, mesye. Menm si w pa al nan lagè, w ap mouri. Men gen de mò, lè w pran yo, nanm ou p ap janm repoze anpè. An atandan ke limyè kontinye pou l fèt, mwen disponib e dispoze. Ke moun ki santi yo ofanse, ban m randevou nou vle, kote nou vle, jan nou vle l la. Men kanta dezòd ki fèt otou de dosye sa a, mwen menm mwen dispoze e disponib pou moun vin di wi. Ke rapò pasyèl sa a ke dcpj ekri l la, e dcpj ki ekri l. Mwen m ta otorite dcpj voye sa mwen, m ap fout arete nèg ki ekri l la. E m ap revoke l. Paske rapò politik sa a pa ka yon rapò. Li pa ka yon rapò lapolis. Twòp detay, twòp de ti bagay politik rantre nan yon seri de detay ki pa t la. Bon, mwen la m vivan. Nou fè similasyon de mò sou mwen pandan plizyè fwa. Y al fouye kay agoch, kay adwat. Rann tèt nou sèvis, rantre nan peleren, fè foto adrès kay la, paske Luckner Désir li menm nan Maten Deba, li di ke m te bay yon koutye kòb pou jwenn kay la 7 mwa avan. Donk li pral vin di sa nan lajistis, devan jij denstriksyon. Gary Pierre Paul Charles, li te di m pale avèk yon sèten Junior Desrisieux, Junior ki di kote valiz prezidan ye. Li gen enfòmasyon pou l bay lajistis. Ou konprann? E tout moun ki gen enfòmasyon, pote l nan lajistis, se pa nan radyo, mezanmi. Donk nou pa vle Jovenel jwenn jistis. Bon, nou gen tout bon enfòmasyon sa yo. Lè fini pwopagann n ap fè nan radyo. Donk mwen pa t ap pale toutotan ke m pa depoze dosye m nan lajistis. M konnen nou pral di a, yo chwazi jij li, ou konprann, eksetera. M pa gen jij. E tout moun ki konnen m nan sistèm nan, yo konnen m pa janm al chèche tretman favè nan men moun paske mwen frekan. M pa konn pran anyen nan men moun. On nèg ki gon ti mikwofòn nan bouch li, l ap peye, l ap peye bon machin nan mezon a 1000 dola ameriken, lè fin l di l pa t konn moun. Ou kwè moun sa m te konnen an mezanmi? Hum, genlè m pa t konnen l. Se vòlè ke w ye. Ou gen pitit. Tout se krim w ap fè kont li. Mwen menm m ka di m reyisi nan vi m. M pa gen pitit ki bezwen m, ni m pa bezwen yo tou. M gen yon grenn moun k ap soufri la a ki papa m. Men sa fèk gade l. E m ap di l, e ap tande l, ke l pann tèt li pandan ke l pral gen 88 an anvan l genyen nan, m pa responsab. On n'évite pas la guerre. Lagè a vini n ap pran l. M pa t limen dife a. Moun ki limen l nan ke l degaje l etenn li. Paske mwen m disponib. E jodi a m nan batay. Sante m pa t bon, m te fèmen bouch mwen. Men m te pran letan, m te pran rekil pou m te mennen pwòp ankèt mwen. M fin mennen ankèt mwen kounye a. M plizoumwen kapab kanpe nan lari a, m ap kanpe. Donk nèg pa bezwen al chèche m ban m randevou. Yo fin itilize w. Kounye a yo pran w, yo ba w bouton chapo, epi tout moun chwazi se yo. Konprann? Bay korespondan entènasyonal manti, epi yo menm yo santi yo alèz. Se two lach. Mwen m pa gen m lonmen non moun. Sa se moun ki te di Jovenel ap mouri, yo nan pouvwa. Yo nan pouvwa, yo direktè, yo gen bann ame avèk yo, y ap fè reyinyon kounye a konplo, 1 pou yo jete Ariel, 2 menm yo menm nan, y ap fè konplo avèk lòt, avèk Ariel pou destabilize moun ki bezwen destabilize Ariel. Yo la, m ap lonmen non yo byento. M ap lonmen non yo byento, men yo la, yo sekretè deta, yo minis, yo direktè, nan pòs yo la. M gen dosye nèg isit nan peyi Dayiti. E nèg isit konnen m gen dosye yo. Si se sa n ap fè pou n konnen ke depi n egzekite m nou bon an, nou frape yon move pòt. Nou frape yon move pòt. A bon entendeur, salut.